Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt voye yon mesaj pou mwen oswa rele mwen nan WhatsApp. Videyo m fè pou nou jodi a se sou TPS pou Ayiti. Jodi a te gen yon kòt California ki te deside ke prezidan an ka tèmine TPS pou Ayiti avèk 3 lòt peyi. Men akoz de yon lòt dosye ki an New York kounye a, TPS pou Ayiti pwoteje toujou. So, nou poko gen yon desizyon sou dosye New York lan. So sa vle di ke TPS pou Ayiti la toujou. So, TPS pou rès peyi yo ap tèmine 4 janvye 2021, men TPS pou Ayiti poko ap tèmine paske nou gen lòt dosye sa. Si dosye New York lan ta vin di ke prezidan ka tèmine TPS pou Ayiti, sa vle di ke TPS pou Ayiti ap tèmine 4 janvye 2021. So, moun ki gen TPS kounye a, mwen ta ankouraje nou pale avèk yon avoka imigrasyon pou nou ka konprann ki opsyon nou genyen pou nou ka chanje status nou, pou nou ka wè si nou te ka jwenn yon kat rezidans, paske TPS se te yon benefis ki te fèt pou tanporè, men akoz de diferan prezidan, diferan polisi avèk sa k ap pase an Ayiti, diferan prezidan te kontinye ap bay ekstansyon pou TPS, men TPS nou konnen p ap la pou toutan. So, m ta ankouraje nou pou nou pale avèk yon avoka imigrasyon, pou nou ka konprann ki opsyon nou genyen, pou nou ka chanje status nou, pou nou ka jwenn yon kat rezidans. Sitou, gen yon pil polisi pou TPS ki chanje an out lan avèk septanm lan kounye a, ki afekte moun k ap eseye jwenn TPS, pa egzanp, moun ki te antre Etazini ilegal, epi kounye a yo vin jwenn TPS, epi yo marye avèk yon sitwayen ameriken, epi yo te vwayaje sou advance parole pou yo te ka rantre Etazini legalman. Gen enpe polisi ki chanje sa tou. Sitou pou moun ki gen TPS ki te nan depòtasyon avan, pa egzanp, moun ki gen TPS ki te nan kòt imigrasyon paske yo te aplike pou azil, epi yo voye yo nan depòtasyon kounye a, oubyen moun ki te antre lontan, epi yo te vin aplike pou azil, epi yo te nan kòt imigrasyon, epi yo te fèmen dosye an, oubyen yo te mete dosye an sou pòz, epi kounye a yo vin jwenn TPS. Moun sa yo sitou, fò nou pale avèk yon avoka imigrasyon, paske lè TPS pou Ayiti fini, mwen panse ke se moun sa yo ke gouvènman an pral kòmanse depòte yo avan, paske yo deja gen dosye nan kòt imigrasyon. Men gen bagay ou ka fè kounye a, gen bagay ou ka kòmanse fè kounye a, ki ka pwoteje ou, ki ka pwoteje tèt ou pou sizanka ou ta jwenn tèt ou nan depòtasyon apre TPS fini. Men pou kounye a, TPS pou Ayiti la toujou, men gon lè k ap rive ke TPS pou Ayiti ka pa la ankò. So m ta ankouraje nou pou nou pa tann, pou nou pale avèk yon avoka imigrasyon kounye a, pou nou ka konprann ki opsyon nou genyen, sitou si nou te janm aplike pou azil avan nou vin jwenn TPS, oubyen si ou te janm nan kòt imigrasyon, si ou te janm nan depòtasyon, si yo te janm ba w papye lòd depòtasyon epi w la toujou, pale avèk yon avoka imigrasyon pou w ka konprann kisa ou dwe fè pou kounye a, pou w ka jwenn yon kat rezidans, oubyen pou sizanka ou ta vin jwenn tèt ou nan depòtasyon ankò. Gen yon pil moun ki gen TPS pou Ayiti kounye a, menm si yo ta vin jwenn tèt yo nan depòtasyon ane pwochèn oubyen nan 2 zan, 3 zan konsa, yo still gen opsyon pou yo ka jwenn kat rezidans paske yo te nan peyi an pou plis ke 10 an. Si nou gen opsyon, m pa vle nou enkyete, mwen ta ankouraje nou sitou pou nou pale avèk yon avoka imigrasyon pou nou ka konprann ki opsyon nou genyen, pou nou ka kòmanse travay sou dosye nou, pou nou ka genyen dosye nou, pou nou ka jwenn kat rezidans nou. M swete videyo sa ede nou. Silvouplè pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt voye yon mesaj pou mwen oswa rele mwen nan WhatsApp. Mèsi.